Bonjou, bonswa. Jodi a mwen pote 8 konsèy pou nou, ki kapab rann ou ere e erez nan relasyon w lan. 1, Ou bezwen jwenn moun vi w la, moun destine w la. 2, Renmen tèt ou. Depi w renmen tèt ou, w ap pasyan ak tèt ou, sipòte tèt ou, e w ap prèt a tou lè w nan yon relasyon pou pasyan anvè patenè w la. 3, Aranje w nan relasyon w ya pou se lanmou ki an priyorite. Sèt, lajan ak yon kantite lòt bagay enpòtan, men kite se lanmou ki enfliyanse e detèn sou nou. 4, Konnen tèt ou, karaktè w, karaktè moun an kesyon an. Ou dwe konnen si se yon moun flegmatik ou melankolik, kolerik moun nan. 5, Santiman w dwe resipwòk. 6, Bay tout ou menm san w p ap atann anyen an retou. 7, Pa sèlman renmen moun ou renmen an, men konnen kòman pou w renmen l. Paske chak moun mande yon fason pou eksprime santiman w anvè l. Konnen ki langaj damou li pale lè l renmen. Si se lè touche fizik, lè moman de kalite, lè pawòl valorizant, lè kado. 8, Desann ou mande padon, menm lè w gen rezon, jis pou evite diskisyon, pou pwoteje relasyon. Mwen swete w abòne e pataje videyo a pou mwen. Mwen konte sou konpreyansyon nou. Jova Haiti. Love.